Sèlman, w a sonje lè w te bezwen rantre nan vil kijan w te saj. Ou te tèlman saj, ou te tankou yon ti mouton. Sonje jan w te konn montre l si w te gen pouvwa, kòman w t ap rale syèl la ba li. Ebyen, jounen jodi a, ou fin rantre nan vil, ou vle fè lavil tounen yon lanfè. Jodi ou rantre nan vil, ou pran plezi w pou fè l soufri. Ou pran plezi w se fè l kriye. Malgre l pale avè w, sa pa regade w. M pa gen pwoblèm avè w non zanmi m. Men yon sèl bagay m ta renmen w konnen. Pa bliye ke lavi sa a se yon lekòl li ye. Jodi ou mete l nan yon pozisyon avèk yon liv nan men l l ap aprann. L ap pran leson. E pa bliye ke gon moman k ap rive, se swa ke l chanje paj lan oubyen l fèmen liv la. M ba w yon konsèy men m pa pase w lòd, paske konsèy pa lòd. Li pa yon obligasyon pou w aksèpte avèk sa m di w yo. Men, sèl bagay.